kòman nou ye, nou konnen. Non deja se Naki Serum. M ap mande a chak grenn Ayisyen k ap gade videyo sa a, jis pataje l epi abòne. Videyo ap sou Facebook, videyo ap sou YouTube, videyo ap sou TikTok. Epi jis abòne avèk sa k ap fè nou plezi. Pa abòne avèk moun nou konnen nou pa ka tire yon leson. Menm lè bouch la fann se pou l manje, fò Ayisyen mwen travay sou rezo sosyo, konbat sa k ap fèt ki pa bon nan je moun. Bon m di nou bagay. Plizyè fwa m gen kont TikTok mwen, m ap eseye pirate l epi m gen Instagram, m gen Facebook, m gen YouTube. Vakabon ap eseye bat pou yo ta soulve l. N ap soulve manman nou avè papa nou oubyen al fè kidnapin pou yo ka mare nou. Bann vòlè. Bon m di nou yon bagay, men sa Ayisyen chwazi yo fè sou rezo sosyo. Pa Ayisyen sèlman non. Gen Afriken nan kou a, gen blan nan kou a tou. M pa ka di w yon sosyete san frè m. N ap jwe avè m di w mwen, m pa nan kaka avèk kas ti vòlè, ti visye ki bezwen vin soulve. Sa e nèg ki pa al lekòl enfòmatik. Konsa tou pa entèlijans ou ka aprann enfòmatik sou Google, sou YouTube la tou, sou Facebook la tou. Pase gen tout jan de trik sa yo yon moun ka chwazi ou fè tèt ou. Bann vòlè. Lè nou gen yon Android nan men nou, yon iPhone nan men nou, veye kò nou, nou menm ki gen foli pati. Pati a bon tou wi. Men, m pa janm konnen. Yo bay moun viza pa telefòn. Kont TikTok mwen, m wè yo voye yon nimewo bon mwen, avan sa yo te fè l tou sou Facebook. Kounya m wè yo vire kò yo nan TikTok, y ap pran anpil moun nan TikTok nan kou sa. Gen moun menm yo gentan fè achte malèt wi. Hehey, sa nou pa t konnen. Moun ki gen foli gen viza yo. Pi fasil kote yo ofri w se Kanada. Lè yo pa ofri w Kanada, yo ofri w yon kote t rele Benen, m pa konnen, y ap ofri w viza. Anben, moun sa yo menm, e yo se menm ki gen anbasad lakay yo. Gen Ayisyen nan bagay la tou m di nou wi. Men, m ap detekte nou, bann vòlè. Yo voye yon nimewo ba ou, y ap ofri w tout trik. M konnen anbasad se link yo voye ba ou, ou moute sou sa, w al fè fòmil ou, epi tou w al anbasad ou pou yo ba w viza w. Sa depan. Mwen m pa al anbasad deja e nou k konnen. Pase e nou menm y ap pran nan kou sa e nou k gen foli vwayaje. Voye yon nimewo pou mwen sou TikTok, m pran nimewo a, m aktive l sou WhatsApp. M ap chache kiyès. Jèn gason, ou pa konn ki fanm tout renmen w, ki bay bagay. Men pi fasil yo vini. Ou wè yo kache dèyè yon ti bèl po flè, yo mete bèl ti foto fanm, y ap pran nan kou a byen, pase e ou te gen foli fanm. Mwen m konn mouvman sa byen. Lè w konnen telefòn nan kòmsi se sou telefòn sèlman, li nan konpitè a tou, pase m pral detekte w, m ap gade m wè tout jan de trik kisa w fè. A e vye nèg ki egare y ap pran nan kou sa, mwen p ap ka pran m, pase mwen menm m fè enfòmatik byen vòlè, m konn sistèm nan byen. Gon seri de nèg men sa yo fè, afriken atò, mele ayisyen. Gen blan nan kou a. Yo voye yon nimewo ba ou, tou pi fasil kote yo ofri w, se Kanada, le Bénin. Y ap ofri w, o wi, y ap vin viza pou voye 2000 ewo, 500 ewo, 300, lè yo gade yo wè w, y ap jwe tout, y ap jwe bò ansanm avè w, jwe jwen ansanm avè w, ou menm ki son nèg kòmsi ki pa twò abil bagay, kòmsi depi w twò kale je w sou yo w ap ekri avè yo tou. Yo vin ap desann pri a nan 1000, yo nan 500, yo nan 400. Sa byen fè m plezi, m t ap tande Morvan ki te lage trik sa pou tout moun ka tande. Paske ou p ap jwenn jounalis pale pawòl sa yo, paske vòlè yo, yo menm yo nan kou a tou. Gen nèg menm yo devaste nèg la nèt, y ap voye kout 500, kout 400, ou pa gen viza nan men w. Voye kòb bay vakabon. E Afriken k ap fè travay la, lè yo met foto fanm, yo met foto bagay la. M retire tèt mwen, m pa fou, m pa anraje. Sistèm mafya, kòmsi yon fason sou rezo sosyo. Yon seri de sòt de pirataj yo fè l tout jan. Gen Ayisyen ladan l tou, k ap bat pou manje lajan moun, nan de raketè k ap bay viza. Nou p ap jwenn mwen. Nou p ap jwenn mwen, paske m nan sistèm teknoloji a byen tou. Nou p ap jwenn. Yo konnen peyi a pa bon nan moman la, y ap ofri moun tout jan de bagay. Nou p ap ka jwenn mwen, paske mwen m pa gen foli vwayaje, m nan yon lòt peyi. Arete papa m ale.